Pitit mwen, se pou l ban mwen l, se pou l ban m pitit mwen, se pou l ban m, se pou l ban mwen l, se pou l ban mwen l. M ap tiye tèt mwen, yon sèl pitit l ap fè a 32 zan daj, a 32 zan daj, men li ki tout mwen. M pa gen rele, m pa gen reponn, se pitit la, se pitit la sèlman m genyen, a 32 zan m fè l yon sèl la, yon sèl sipò, se li menm manje, lopital mwen, kay mwen, m pa gen anyen, se pou polisye a ban m pitit mwen. Se pou l ban m pitit mwen! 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 Ey! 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 Se pou l ban m pitit mwen! Se pou l ban m pitit mwen! Li di manman mwen te ekri mwen te di w atis la pral jwe mwen pral jwe avèk atis la. Lè l di m li pral jwe avèk atis la mwen di Mako a depi m maten mwen pap kite anyen pou w vin manje ankò sa te di a manman m ap vini m pral jwe m ap vini si m wè Smike Wildenski se kounyela. Mwen gen 4 pitit, se li k dezyèm pitit, se mwen k manman, se mwen k papa, se nou 2 a k ap dòmi nan kay la. Depi vandredi pou jiskaprezan, mwen pa wè Spike. M pa konnen si l manje, m pa konnen si l bwè. E polisye a te di manman a sa, l ap mennen timoun yo vini, pa gen moun, pa gen moun ki konnen kote timoun yo ye pou jiskaprezan. Mwen pase nan Radio Caraïbes pou nou fè mesaj la pase paske menm lè se ta mesye yo e ta bandi ki tap pran yo, yo pa tap yo tap rele e yo pa tap tiye atis yo paske atis yo ap ba yo plezi yo pa tap fè yo mechanste. Se pou polisye a banm pitit mwen paske m pap di l pran pitit mwen pou l remèt mwen pitit mwen paske m pap kab sipòte fòs sa. Antouka, men jiska prezan nou poko ka reponn kesyon sa non, kisa k rive moun yo, hein Guerrier? Wi, nou pa konnen. Nou pa konn sa k rive, nou pa ka di yo mouri, yo pa jwenn kò. Yo pa jwenn kò. Li rete nan stad disparisyon, yo jis poko wè yo. Ou konprann? Donk nou espere ke yo an vi. Bon, se tout sa n swete. Prezidan. Paske depi dimanch pase, yon polisye ki ap fè pwogram nan, m tande pwogram nan se nan sant li ye, nan Dynasty Club. Men se Pouchi ki te vini avèk polisye a lakay mwen, li vin leve pitit mwen nan dòmi pou fè videyo pou voye flyer sa ale. Epi mwen li mande ki kote pwogram sa, li di m sa. M di bon ou konnen zòn sa pa safe e pou ou di pitit la pa jwe la. Li di non manman pa gen anyen. M di non! Li di se mwen k ap vin chache li, se mwen k ap mennen l vini. Li di, m di ah, lè m di a kilè pwogram nan? Li di minwi. M di minwi? Li di m non m ap vin chache pi bonè. Li di m pi bonè. M di bon oke, ou di pi bonè m vin chache li. W ap mennen l vini. Se pa lè yo fin jwenn ou, li di gen kote pou yo dòmi an demen maten. Li fin asire m. Polisye a, lè polisye a ansanm avèk polisye a pale, li di men polisye misye rele Baby. Se li ki mèt Dinasti Club la, se li menm ki mèt pwogram nan. Epi li di manman ou pa gen pwoblèm, m ap mennen pitit ou vini ba ou. La jis depi vandredi, m konnen samdi maten l ap mennen pitit la. Men m gade m vè 10 è, m pa pale pou men m vè 10 è, 11 è, mwen m poko ka wè li bon, m di bon. Lè m kòmanse rele pitit m pa m ka jwenn. Fè jis ap rele pitit m pa m ka jwenn. M di bon, ou konnen, m ap gade pou m wè. Rele, rele, se yon lòt jèn jan, zanmi ki vin lakay la, rele, m di pou Fabas, li di tout moun k ap rele Asap yo pa ka jwenn li. Yo pa ka jwenn tout moun k ap rele l, yo pa ka jwenn li. Men pandan ke se yo 3 sòti, se pitit pa m nan avèk pitit madam sa a, Marco avèk Baby Toga. Epi. Yo toule 3 te ansanm? Wi, yo toule 3 te ansanm. Nan menm machin? Nan menm machin, paske se chache yo te vin chache yo. Kounye a la, te gen tou 3 ti medam aswè ki vini. M pa konnen gen yon videyo pitit mwen ta pral fè avè yo. Epi yo di manmi n ap pede rele Asap, m konnen m te la, li di manmi ou konnen m te la lè mwen t ap fè videyo a pou mesye yo te voye flyer la, se li menm. Men m rele, m rele mèt pwogram nan, li di, epi premye pawòl li te bay ti medam yo, li di, e kwè m te depoze, a sa yo depoze a sa, Dèlma 31. E li di ti medam yo konsa, ti medam yo k ap di m sa wi, li di te gen yon lòt atis ki rele Clifford, Clifford di l, li te nan pwogram nan, Dume, li di, paske machin a sa te ye a, se nan machin Pouchi a, yo te derape ansanm. Lè yo rive Dèlma 31, chak moun fè bò pa yo. Paske yo di se nan machin Pouchi a 2 zè di maten, Pouchi te kwè yo te derape paske m te pale, polisye a pa pran. Lè pitit mwen fin tye, pa kite pa. Se a demen maten pou mennen pitit mwen pou te fin asire m. Kounye a la menm menm, epi ankò, m tande machin brile. Pa machin pa machin Pouchi, ya machin pitit mwen. Yo jwenn li brile yon bò. E kanivo met bò Sonapi a machin nan tèt anba se bò Sonapi. E pa la ke yo te di yo te separe de rakepe. Yo pa jwenn okenn moun anndan machin nan, okenn sousman, anyen. An nou di te gen 5 moun nan machin nan. Machin pa gen tout bal. 5 moun nan machin nan, donk yo pa jwenn, yo pa gen kontak pèsonn. Non, non. Èske nan 5 moun sa yo, tout te eseye nou eseye rele sou telefòn yonn nan yo pa soti? Non, Pouchi a menm mwen, m ap rele yo pa janm jwenn Pouchi a. Ka Pouchi. DG Pouchi. DG Pouchi ki. Wi. Donk Pouchi li menm se nan machin nan tou? Se nan machin Pouchi li ye menm, e machin se li menm ki ap lite avè l. Paske polisye a pa t ban m sa, li te di m konsa l ap mennen pitit l ap vin chache ap mennen pitit. Ki non polisye a? M te di Baby, se mèt Dinasti, Dinasti. Wi, non, men ki eksplikasyon l ba nou aprè? Èske l rankontre fanmi an? Chak lè m pran, m rele l, li pa janm pran telefòn nan. Se pou l ban m pitit mwen pou polisye a ban m pitit mwen, se pou l ban mwen l, se pou l ban m pitit.